Batonye a. Batonye a pa t vle deziye yon avoka pou al nan vye konsèy elektoral tèt chat. Yo tiye batonye a. Batonye a di peyi a p ap dirije, peyi a p ap administre. Nèg yo se magouy y ap fè. Bon, alò se nou tout ki mouri deja wi. Se nou tout ki mouri deja. Se pa mèt Daval sèlman. Tout jij mouri, komisè gouvènman mouri, isye mouri, grefye mouri. E nou tout. E ou te dwa di polis, ou te dwa di polisye yo tou. Jovenel tout pale m pale avè l pou l retire nou isi a pou chimè pa manje nou, li di e la a pou nou rete. Bakòp la yo retire l. Yo pa janm gen blakawout nan zòn sa a, yo bay li jou sa a. Lè fini yo y ap tire fedatifis, m pa konnen si se te 31 desanm, m kwè se 31 desanm yo konn fè bagay sa a, pou maske bwi bal yo, moun k ap tire batonye nou an. Ah! Sa sa di pou ou? Pa ipokrit! Pa ipokrit! Gen ti bebe isi a la, gen ti bebe? Se yon bebe w ye? Bon, pran nenpòt ti bebe 5 an, mete l la, di l sa, l ap di w se yon radòt. Bon, e Libéris li menm? Rénald Libéris, sekretè jeneral nan palè, k ap pase bagay la an derizyon an. Tèlman yo kontan, yo bwè chanpay. Men, si l k ap di w l ap pase bagay la an derizyon, kòmsi l ta di w Jan w wè Nancy Rock di la, se yon tas, se kòmsi se yon tas kafe ki sot tonbe, ki mouye yon nap. Ou deja wè c'est une affaire planifiée, bien concoctée, bien marinée. E nou menm, jan m sot mande asanble a la, nou pral ba yo yon repons. Qui mange de l'avocat en crève? Nou pral di yo, nou pral kanpe, nou p ap travay menm, nou bloke lajistis. Lajistis bloke! Lè lajistis bloke nan peyi a, peyi a pa egziste ankò. Jiskaske Jojo ale. Alò m pa vle Jojo ale. Se pa sa m t ap di. Jiskaske yo mare l. Paske li di se li k apre Dye. Si w apre Dye, tout vye bagay ki fèt sou kont ou, tout bon bagay sou kont ou tou. Se apre Dye l ye. Gade, m ap di Jovenel, koute. Li di se apre Dye. Bon, lè m te fin di l se li ki chèf chimè yo, anbasadè amerikèn reponn li di wi se vre. Li di arete, arete Babekyou. Li wè l poko fè l. Bon, y ap pran pou li. E Bini di w menm bagay. Paske mwen, lè m pale, m p ap fè manti sou moun. Paske moun p ap kwè nan mwen ankò si m nan fè manti. M pa konn fè manti depi m timoun. Yo mèt, yo prefere yo kale m dan m fè manti. Si misye fè bagay ki bon tou, m ap di l. Men misye rive twò lwen. Nan ki peyi ou konn tande y ap asasinen batonye? Nan ki, mwen menm, gade bon, mwen menm m etidye syans politik, an verite Dye, se premye fwa m wè yon bagay konsa. Bon, menm nan rèv m pa kwè m t ap janm wè yon bagay konsa. Epi batonye sa a, se mwen ki te prezidan konsèy elektoral la lè sa a, e mwen ki te fè eleksyon an. Se yon gason tout bon. Se yon nèg ki byen fòme. Bon, m rele batonye a 11 è diswa m jwenn li. L ap dòmi, l ap reponn telefòn. Donk, kòman pou nou, si nou aksepte sa, nou sese d'être un peuple. Se pwosè Petro Caribe a yo pa vle fè, l ap fèt nan dengonn yo, l ap fèt, pwosè a gen pou l fèt, pou tout moun ki manje lajan sa a, w ap bay lapire, kèlkeswa moun nan. Li mèt se papa m Fantine Georges, se pou l bay lapire. Se yon lajan ki ta p ap refè nou tout. Nou pa ka aksepte mòd bagay sa yo. Gen moun nan peyi a. Gen moun peyi a, gen moun ladan l. E nou pa ka ap kache, nou pa ka ap pran nan entimidasyon. E m te ap fè KEP, KEP sa a, m pa konn genlè, se yon bank bòlèt yo fè anndan. Vous informer, notre priorité.